Non pa nou se Casimir Junior, w ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Nou salye w nan non Jezi. Nou di Bondye mèsi pou ou menm k ap tande nou patou e ayè, kèlkeswa kote w ap tande nou, ke Bondye beni w, ke Bondye kapab fòtifye w, ke Bondye kapab fè w gras. Gen yon bagay nou santi ki ap twouble moun, se enkyetid. Pafwa, enkyetid yo vin tout jan. Enkyetid yo vin tout fason. Ou konn santi nan lavi w, ou santi w gen yon vye dlo w ap travèse, gen yon lanmè devan w, gen yon lame devan w, gen yon tèrib evenman, moman nwa, moman difisil w ap travèse. Ou konn santi pafwa lavi a pa gen sans pou ou, lavi w pa gen sans. Ou konn santi ou vle kraze kite sa. Ou konn santi pafwa tout moun ki te ka ba w men yo, yo vire do ba ou. Tout moun ki te ka ede w yo, se yo ki sèvi kòm yon ènmi prensipal pou ou. M vin di w, Bib pa m lan fè m konnen, pa enkyete w. Ne promène pas des regards inquiets. Ne crains rien. Bondye fè w konnen, menm si manman w avè papa w ta abandone w, fanmi w ta vire do ba ou, zanmi w ta lèse w, mari w ta just ba w vag, moun ou fè plis konfyans lan, li voye kòd sou do w. Moun ou santi si w ta gen yon pwoblèm premye moun ou ta sipoze kontakte a, ou santi l pa avè w vre. Bib la di, menm si manman m avèk papa m ta abandone m, men Lesenyè ap rekeyi m. M vin di w, ou menm ki santi w nan sitiyasyon sa, ou menm ki santi ke ou twouble nan vi w, nan Ezayi chapitre 43 le vèsè premye, men sa pawòl Bondye di, li di, Ainsi parle maintenant l'Éternel qui t'a créé, ô Jacob, celui qui t'a formé, ô Israël, ne crains rien, car je te rachète, je t'appelle par ton nom, tu es à moi. Letènèl vin di m pou m di w nan moman sa, pa fè kò twouble, pa pè, paske li avè w. Gen yon bon zanmi, nan nenpòt sitiyasyon li avè w. Se yon bon zanmi fidèl, li pap abandone w. Menm si tout moun ta vire do ba ou, li menm l ap toujou avè w. Li di nan pawòl li, Je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Non li se Jezi. E sa fè nan moman sa a, nou vin prezante w pèsonaj sa a, zanmi fidèl sa a, zanmi k pap ba w kouto nan do, zanmi k pap ba w devan byen dèyè mal. Non, li pa yon zanmi konsa. Li se yon zanmi fidèl, non l se Jezi. Ou menm ki poko bay Jezikri lavi w, ou menm k ap viv nan mond sa a, nan sitiyasyon sa yo ke m sot site la, ou santi ke tout moun vire do ba ou, m vin ofri w yon zanmi sèten, yon zanmi fidèl, yon zanmi depi ke ou potko menm fèt, depi ou potko menm gen yon relasyon avè l, men l t ap swiv ou. Li te vle fè zanmi avè w. Non li se Jezi. M vin di w Jezi renmen w. M vin di w Jezi gen yon plan sou lavi w. M vin di w Jezi vle sove w. Jezi vle ba w asirans de vi. Jezi vle ba w asirans pou vi sa w ap mennen la jodi an. Ou menm ki santi w twouble, ou santi ou pa gen hope pou ou, pa gen espwa pou ou, tout espwa sanble pèdi, tout sa ou ta dwe fè vire mal pou ou, nou vin di w nan Jezi gen espwa. Li se yon bon papa. Li p ap abandone w. Li p ap voye w jete. E ayè, menm si ou ta fè yon bagay ki pa fè l plezi, li gen konpasyon. Ka li di, Bonte Letènèl pa janm epwize, et ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Menm si tout moun, menm si ou ta rive nan kad ou enfidèl ou menm, li menm li fè konnen nan pawòl li, menm si ou ta enfidèl, li menm l ap toujou gade fidelite l. Nou vin prezante w zanmi sa, se Jezi. Nou vin di w Jezi renmen w. Pa fè tèt ou mal, ma sè. Mon frè, jèn gason, jèn fi, nou vin di w pa fè tèt ou mal. Nou vin di w Jezi gon plan sou lavi w. Jezi gon plan sou destine w. M vin di w, se pa paske ou bay Jezikri lavi w pap gen pwoblèm. Non, nou pa di w sa konsa. Nou pap janm di w sa konsa tou. Vi an fèt de wo e de ba. Ap toujou gen difikilte, ap toujou gen tèt chaje, ap toujou gen pwoblèm. Men sepandan, lè w ap travèse moman dlo yo difisil yo, li pwomèt yon sèl asirans ke li ap avè w, l ap soulaje w, l ap avè w. Nou vin ofri w zanmi sa. Nou vin di w Jezi renmen w. Jezi gen yon plan sou destine w. Jezi vle ba w lavi. Si w poko bay Jezikri lavi w, n ap ankouraje w asepte Jezikri se menm jan avèk ABC. Premyèman, ou bezwen admèt ke w se yon pechè. Bib la di tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. B, believe, kwè sèl moun ki kapab sove w, non l se Jezi e Jezikri sèl. Ka li di nan pawòl li, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi et par moi seul. Atravè Jezi e Jezi e Jezi sèl. That's it. Sèl moun ki bay sali. Sali pa twouve nan nenpòt non, on sèl non, Jezi e Jezikri sèl. C, ou bezwen konfese ak bouch ou ke Jezikri est le Seigneur. Si w poko bay Jezikri lavi w, si w te legliz deja, ou te vin abandone, ou vin kraze kite sa, nou vin ankouraje w nan moman sa. Tounen nan plas ou, mon frè. Si w tande la voix du Seigneur k ap pale avèk kè w, pa andisi kè w, pa fè kè w sere, pa fè kè w di. Ouvri pòt kè w, bay Kris antre ankò. Menm si ou te fè kèlkeswa erè dans le passé, li fidèl e jis. Le sang de Jésus gen pouvwa, li gen otorite. Kèlkeswa erè w te fè, kèlkeswa kote w t bafon, kote w te tonbe, Jezikri gen posiblite pou l rale w back, pou l mennen w tounen. Vin jwenn Jezi. Ma, mon frè, ma sè, tounen vin jwenn Kris. Jezi ap chèche w. Li vle ba w lavi. Si w ap tande nou nan Facebook, YouTube, WhatsApp, kèlkeswa mwayen ke w ap tande nou, nou vin di w yon sèl pawòl nan moman sa. Li di w Jezi renmen w. Jezi renmen w. Jezi renmen w. Se te zanmi pa w, Dunel Casimir. W ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w. A la pwochèn.